se yon moun ki ban m respè. Nou p ap janm konprann respè l ban mwen an. Nou p ap janm konprann li. Paske nou pa nan pwen mistik pou nou konprann sa k fèt la. Nou p ap janm konprann li e m pa gen esplikasyon m ap ba nou tou. Paske esplikasyon se pwoblèm li mennen nan nèt la. Florence se yon moun ki wè m t ap trepase nan nèt la, ki kite m pase. Li pa bezwen vin poste pou l di manbo Similòm 7 86 3 19 29 19, li gen moun l ap sipòte ki manbo. Men l fè devwa l sipoze fè a manbo Similòm. Kenbe l pou lavi w. Si w vle entèlijan. Se pa lè moun nan parèt pou l di oh men tèl bagay non. Li fè sa l kapab nan fason ke l kapab. Pandansetan, yo voye l vin chache manbo Similòm nan dòmi. Pandan yo wè m ap mouri, yo wè m an detrès, m ap soufri, m ap pran imilyasyon, desepsyon. Yo ban m non de malfektè. Epi manzè lakay li l ap dòmi. Yon espri parèt lakay li, di al chache manbo Similòm. Li pa ka al chache l, voye sè l vin chache l. Kenbe l pou lavi nou. E kèlkeswa moun ki bò kote l la okouran ke yo voye l chache m, li pa t ka pa vin chache m. Ok, nou mèt pale kaka kounye a, pale kaka nou jan nou vle. Epi, sa m di an m siyen dèyè l. M p ap kreye pawòl. M ap pale nou true story ke m tande nan zòrèy mwen. Fè respè nou. Moun sa yo, se de moun ki vin chèche m pandan yo t ap manipile m, yo t ap imilye m nan nèt lan. Yo t ap fè m desepsyon. Ok, yo t ap akize m de lougawou, de moun ki ta pral detwi moun. Moun sa yo ouvri pòt yo, mwen antre. Yo ouvri pòt studio yo, mwen antre. Yo ouvri pòt biznis yo, mwen antre. Mwen fè cheve m, mwen fè zong mwen, yo ban m love. Yo fè sa yo kapab nan jan ke yo kapab pou emosyon pèp, pou pwoblèm bouzen. Yo envite yo fè afè yo jan yo kapab, jan k ap bon pou yo. Ke ki pa deranje m ditou. Alò w panse si Florence pa t vle sè l kanpe avè mwen, Gaëlle t ap ka kanpe avè m? Tèlman nou sòt nan nèt la, tèt nou pati wi. Nou gen pwoblèm mantal. Tèt nou pa bon. Tèt nou pa bon. Lè m te lòt bò a, lè m poste yon moun, lè madanm nan rele m li di m li p ap bon pou li, m pa kouri tire l. Manbo Similòm, sa w ap fè a p ap bon pou nou. M di ok, pa gen pwoblèm. Klouk, klouk. Alò w panse ke sè a vin sipòte mwen epi madanm nan pa vle? Ou panse l pa vle? Ou menm Sara, m kwè e manbo ou gen manbo lakay ou. Fè yon bat yon 4 pou ou non. Si w wè manbo Similòm konn bay manti. Si w panse mwen m konn bay manti nan nèt la cheri m pa t ap chita kote m chita. Ou gen yon moun manbo lakay ou, fè l bat yon 4 pou ou, pou w wè mwen menm sa m di yo se manti m ap fè la. Bat 4 ou pou wè se manti m ap fè. Moun sa yo se voye yo voye yo vin chache m. Mwen e pa konsa yo vin chache m non. Espri ginen ki wè m ap mouri yo pa vle m mouri yo fè yo vin chache m. Pou pa kite m peri. Mwen gon apresyasyon pou yo, mwen gon love pou yo, mwen apresye yo, e m p ap jamè bliye sa yo fè pou mwen nan lavi m nan. Paske jounen jodi a m te ka fè stroke. Se konnen nou pa konnen sekous lè yon moun ap moute desann pou 5 an avèk yon moun l ap rele w manman, li manje lakay ou, l bwè lakay ou, l dòmi sou kabann ou, chita sou twòn ou, li chita menm sou kabann espri w ki kanpe nan yon nèt ki ta gen pouvwa pou l met otan avèk moun k ap devore w, li chwazi l di non l p ap fè l. Epi kite moun yo ap dechire w. Epi yon lòt menm soti kote l soti an, li rele w, li pran w nan koma, l vide yon ti dlo nan gòj ou nan dezè a, lè l w ap trepase. Nou p ap janm ka konprann bagay sa. Epi nou panse ke, nou panse ke se yon jwèt sa ye. Mwen gen dwa pa chwazi pou m nan vin pale de madam nan ankò an mal, paske gon tan l te la pou mwen, gon tan l te sipòte m, li pran pitit mwen l poste l pou di l happy birthday, m apresye sa, mwen di apati de le 7 me, m p ap pran oken kòmantè ki an mal, ki pa an favè l pou jès la. Paske mwen son human being. Mwen gon kè sansiblite. E se nan kou sa nou toujou itilize pou nou jwenn feblès manbo Similòm. M gen dwa pa vle gen haine nan kè m pou li ankò akoz de jès ke l fè a. Haine mwen te gen nan kè m pou li an, li efase. Mwen libere l pou l fè biznis li, pou tout afè l mache pou li. Menm sware l fin fè pòs la, l poste Maria, l di happy birthday a. Menm sware a, m tèlman kè m lache pou li, mwen dòmi, m wè yo mare l de bwa dèyè do, mwen menm k al pran l. Tout boul bòtèt yo soti devan nou la. Maladi bò 58, mwen gen similòm nan tèt mwen m al pran l kote yo mare l lan. The next day, yo vin di m ki moun ki pran, ki te fè l sa. M p ap repete non, men m rakonte manman l. Yon moun ke m ap sezi anpil, ke te rankontre avè l an Ayiti. Se li k al chache pran enèji manzè. Ok? M p ap di ki moun. Si m di ki moun, n ap sezi. Paske mwen mande kote m t al pran an, m pa t wè figi moun, moutre m figi moun nan, yo vin moutre m. Mwen chwazi apresye sa. Kounye a nou tout di wi, manbo Similòm se plas l ap chache, se plas menm jan lè m te vini, 18 oktòb, Wi, 18 oktòb, mwen di madanm nan pral marye, ban m ba l on brek. Menm moun ki kanpe bò kote l di non pa gen brek, se kaka pou m ba li. Se tounen w bezwen tounen. Menm on ti fi ki gen gran tou koko laj te moute live yo e tounen w bezwen tounen. M pa gen oken kote m bezwen tounen ki pa merite pou mwen, ki pa deserve pou mwen. Si kote a ekri pou mwen, m ap ladann on jou. Men si l pa ekri pou mwen, m p ap janm ladann. Se lanati avèk kama ki konnen ki kote ki bon pou mwen. Avèk ginen yo, mwen pa konnen. Ok? Lanati avèk kama ki konnen kote ki bon pou mwen. Ekri sa nou di, sa, kenbe l nan tèt nou. Gaël se yon moun ki vin pran m nan wout difisil mwen, mwen renmen l anpil. Se yon moun mwen konnen lontan. Se yon moun ki ban m anpil respè. Menm tabak an poud m pa gen lakay mwen la, m di l al pran pou mwen, l pote l pou mwen lakay mwen. Tout moun bezwen moun nan lavi yo. Lè yo gon pwoblèm nan nwit, yo ka rele. Gaël se yon moun ke, si m gon pwoblèm nan nwit, m pa gen fanmi m la, timoun mwen pa prè m, l ap kouri vin la pou l wè sa m genyen. E tankou se yon fanmi nou ye. Si yon moun mwen te nan men w pa t konn valè m, ou pa t konn enpòtans mwen, se pa kounye a pou konn enpòtans mwen. Mwen menm si m te gen yon moun nan men m tou m pa t konn valè l, se pa kounye a pou m konn valè moun nan. Se pou m te konnen moun nan te valè pou mwen, pou m te valorize l, pou m te kenbe l. Ok? Pou m te kenbe l. Mwen chwazi pou m pa nan pwoblèm, pou m di anyen k pou deranje madam nan, li fè vye kòmantè nan sa k ap pase ki ka hurt feeling ni apati de le 7 me. Si nou gen pwoblèm ak sa, nou afè gade nou. Nou ka di sa nou vle a bouch nou. Madam nan konn wout kay mwen, li konn telefòn mwen menm lè m bloke l, se pa tout moun lakay li m bloke, l ap bezwen manbo Similòm, l ap rele m nan telefòn. L ap mache sou mwen si l bezwen m, men l pa ka fè m mache. Ti madanm sa twò piti pou l ta fè m mache. Paske se mwen ki t ap pote l sou do m pou nou pa devore l nan nèt la. Se pa li ki t ap pote m sou do m. Kenbe sa nan men nou. Se t on pwoteksyon, yon divin gras ki te kanpe avè l. Li pa t gon moun fake kanpe avè l. Li pa t gon moun k ap veye l a telefòn pou fè foto l lè l nan movèz eta pou vin lage nan nèt la. Se yon moun ki san kilòt devan m, li toutouni devan m, l a kilòt devan m, l ap pran beny devan m, chita sou bokit devan m. Li poko janm wè yon foto l lage nan nèt la la pou yo di men kijan l ye, menm jan Rachel Samedi te fè te fè Adèle la. Jiskaprezan la. E pa nou k ka fè m mache. Se yon dam mwen konnen l byen. Pa gen moun ki ka moutre m li. Pa gen moun ki ka moutre m madanm sa a menm. M wè kòmsi nou vle pran non m fè totalito nan nèt lan poutèt kòmantè m fè. Yes, depi gon verite m ap toujou bay li nan nèt lan. Nou vle di se plas m ap asire, sa se nou menm. M pa an feblès pou plas. Paske m ap byen pase nan moman an la. Depi sektanm lan la m ap byen pase. Moun nou di k pa atis lan, se li m kenbe a, Gaël. M pa gen pwoblèm li pa atis. Men l son entènasyonal ki pi fò ke atis Facebook lan.